Depi w tonbe sou paj sa, li fò pwobab ke w tande pale ke Ret Branche Academy ap òganize yon gwo kokennchenn konkou anndan kominote an pou summer a, pou ete an. An efè, soti 8 pou rive 28 jiyè, Ret Branche Academy ap bay kado. Pou nou ka poze tèt ou kesyon, pou ki rezon tout pale anpil sa, tout buzz sa? Pou ki rezon n ap bay kado sa? Tout sipriz sa yo? Pou ki rezon? Dezyèm bagay se ki kado n ap bay konsa? Sa e dezyèm kesyon ou gen dwa poze tèt ou. Twazyèm kesyon an se kòman ou menm k ap gad videyo a, ou kapab youn nan moun k ap jwenn kado yo? Kisa w ka fè pou patisipe epi pou w kapab genyen? Ebyen nou pral reponn tou lè 3 kesyon sa yo nan ti videyo sa. Pran ti chèz ba w. Se premye fwa w tonbe sou ti videyo m nan. Non pa m se James Cissé, nèg China. Mesye ret branche. Nèg China paske m se yon antreprenè k ap viv an Chin. Se la m gen katye jeneral mwen. Se la m gen biznis mwen, se la ke m abite. Mesye ret branche paske se mwen ki fonde platfòm Ret Branche a. Se la k ap motive w chak jou, fòme w epi enfòme w sou tout sa k gen rapò avèk antreprenarya, de preferans antreprenarya dijital, sa vle di fè kòb sou entènèt, finans pèsonèl, libète finansyè. Si sijè sa yo enterese w, m ap envite w vivman abone avèk Ret Branche. Nou sou Facebook, nou sou Twitter, nou sou YouTube, nou sou Instagram. Revenons à nos moutons. Zanmi pa m sa k ap fèt? Èske w branche? Poukisa tout pale anpil sa a? Poukisa nou deside nan mwa jiyè a, du 8 au 28, pou nou bay kado? Pou ki rezon? Enben, rezon prensipal la, se paske mwa jiyè a e mwa fèt mwen. A wi, men menm w ap gade la a, nèg China a, mesye ret branche, m fèt 10 jiyè 84. Donk, kòm mwa jiyè a se mwa fèt mwen, m deside fete avè nou. Enben, m itilize Ret Branche Academy, m se yon asosye nan biznis sa a, nou deside bay kado atravè Ret Branche Academy. Kounye a la, ki kado n ap bay? Repons lan senp tou. N ap fè kado yon MacBook Air avèk moun ki chanpyon nan konkou sa a. Yon MacBook Air flanban nèf. Dezyèm kado pou moun ki dezyèm nan, yon laptop Microsoft Windows. Li gen dwa HP oubyen Dell, Lenovo, whatever. Twazyèm nan, se yon tablèt Samsung Galaxy ke n ap bay, S6. Katriyèm nan, n ap ba l 6 mwa aksè gratwi avèk platfòm DeFi Master Lab nou an. Se yon pwogram, se yon klèb. Pou ou gen aksè avè l, ou peye 50 dola le mwa. Donk, moun sa ap gen aksè avè l pandan 6 mwa gratis ti cheri. Donk, lè w fè 6 fwa 50, li vo 300 dola ameriken. E kòm ou te fè moun sa kado 300 dola ameriken. Sa yo se pou, m te ka di se gwo lo yo. Se les grands champions. 4 premye yo. Men se pa 4 moun sèlman n ap bay kado. Ap gen lòt kado ankò. Pami lèkèl, depi w moun ou fè 50 pwen anndan konkou sa, paske konkou sa se yon kesyon de make pwen. Depi w fè 50 pwen pou pi piti, enben ou gen aksè otomatikman a 30 pousan discount sou whatever kou anndan Ret Branche Academy. Ale sou retbranche.com, chwazi kou w vle an, epi n ap ba w aksè avèk koupon an. Rantre koupon sa a lè w nan check out lan, w ap gen 30 pousan discount sou tout kou sou platfòm nan. Alawonnbadè. Kounye an la, si w pase de 50 a 100 pwen, 100 pwen minimòm, n ap ba w aksè pou se youn nan moun ki pral gen mayo Ret Branche yo gratis ti cheri. N ap fè w kado yon mayo Ret Branche. Men se pa tout moun. Se lè w make 100 pwen an, sa vle di minimòm 100 pwen, ou nan pool la. Kounye an ou gen dwa pou rantre nan pool sa a. Pou nan youn nan moun k ap bay mayo. Sa vle di si w pa fè 100 pwen, si w pa make omwen 100 pwen, enben ou p ap menm gen aksè menm pou w ta patisipe nan drawing sa a. Twazyèm nan, se moun ki fè 200 pwen yo. La nou double pwen an ankò. 200 pwen. Enben moun sa yo, yo vin tonbe nan pool moun ki ka jwenn 50 dola, paske n ap chwazi yon kantite moun nan pool sa a, n ap fè kado, tout moun ki fè 200 pwen minimòm, 200 pwen minimòm, n ap fè yo kado 50 dola USDT an kripto. USDT ou USDC, BUSD, whatever. Men n ap ba ou l an kripto, 50 dola chak moun. Epi kounye a la, moun ki fè 600 pwen yo minimòm, 600 pwen minimòm, moun sa yo, sa se garanti, pa gen drawing nan sa. Sa vle di tout moun, depi w fè 600 pwen, m ap ba w aksè avèk kou Amazon FBA Masterclass mwen an, ki nan moman la sou Ret Branche Academy, m kwè se 290 dola, ann di 300 dola. Donk, w ap gen aksè avèk sa. Sa a li menm li garanti. Depi w fè 600 pwen, se annik voye email ou ba nou, email ou sou retbranche.com, epi nou ba w aksè avèk kou sa. Se yon kou ke, dans le passé, moun peye, moun ki menm peye 500 dola ameriken pou yo gen aksè avèk kou sa. Se yon kou kote ke mwen pale, montre w kòman pou vann sou Amazon, kòman pou bati yon biznis anndan ekosistèm Amazon nan. Ke se Amazon Etazini, Kanada, an Ewòp, Meksik, etc. Ou kapab bati yon biznis sou Amazon. W ap vann sou Amazon, w ap fè kòb sou Amazon. Men pèsonèlman, premye ane m ap vann sou Amazon, m vann pou plis pase 1 milyon dola. E m sòti a 200 000 dola take home. Sa vle di pur profit. Donk, se sa ke nou gen. Pou le prezan moman, se kado sa nou gen. Men ap gen plis kado au fur et à mesure ke konkou an ap avanse, paske gen lòt sponsor ki poko reponn nou, men ki enterese tou. Pwobableman y ap swiv. Anyway, men sa yo la, sa se garanti. Si gen lòt bagay, swiv live nou yo. Nan live nou, n ap pale anpil de konkou an. E n ap di w, n ap fè w konnen si gen nouvo bagay, epi n ap paj sa a tou, n ap update li. N ap update li si ta toujou gen nouvo bagay ke n ap bay. Donk, sa yo se sa n ap bay yo. Nou nan lòt twazyèm kesyon. Se kisa pou m fè pou m patisipe oubyen pou m ta genyen nan ganyan, pou m ta vin yon ganyan? Li byen senp. Pou patisipe nan paj sa a, w ap annik gade kote pou login nan, pou konekte an. Konekte avèk kont Facebook ou, oubyen avèk kont Twitter ou, oubyen avèk email, modpas. Konekte. Lè w fin konekte, w ap wè yon lis aksyon ke w ka antreprann. Genyen ki obligatwa, men la trè grann majorite yo pa obligatwa. Men si w fè yo, w ap fè pwen. Donk, plis ou fè tout, enben plis w ap fè pwen. E plis ou fè pwen, se plis w ap kapab gen chans genyen. Paske se yon kesyon de make pwen, moun ki fè plis pwen yo, se yo k ap gen plis gen chans genyen. Dayè, kat moun ki fè plis pwen yo, se yo ki ap ranpòte gwo lo yo. Epi lòt moun yo, se yon kesyon de plis ou fè plis pwen, plis ou gen chans genyen. E si w fè omwen 600 pwen, se si ke w ap gen aksè avèk kou Amazon FBA Masterclass la. Donk, bagay la pa pi konplike. Pa egzanp, pati pou w refere zanmi an, si w refere lòt zanmi apati de lyen pa w la, ou voye l ba lòt moun, ou ankouraje lòt moun sa yo pou yo vin patisipe nan konkou an tou. Sa vle di, lè yo klike sou lyen an, yo rantre, yo patisipe an efè. Sa vle di, yo konekte avèk konkou an, enben otomatikman ou menm ou fè 10 pwen. Imajine twa ou envite yon senkantèn de moun, e tou lè 50 aksepte rantre paske yo pa peye anyen, se gratis ti cheri pou yo rantre nan konkou an. E yo ka gen chans genyen tou menm jan ansanm avè w. Donk sa gentan fè w 500 pwen. Imajine w, si w fè 60 moun, sa fè w 600 pwen. Ou gen aksè avèk kou Amazon FBA a gratis ti cheri. Donk se bèl bagay. Pwofite de aktivite sa ke n ap antreprann nan, de kado sa yo ke n ap bay. E nou di w mèsi deja paske nou konnen ke ou se yon moun k ap pran sa a kè. E si w vle di m happy birthday tou, kite yon ti kòmantè pou mwen sou Ret Branche e pou w swete mwen bòn fèt. E mwen di w mèsi davans si w ta vle fè sa. Donk, m pa konnen kisa w ap tann. Desann anba videyo a. Kòmanse rantre anndan konkou sa a. Epi kòmanse make pwen. Zanmi pa m, jwe pou genyen. Bòn chans.